Rasin mwa. Se vrè. Se ke dans la vérité, nou pa ka nan fo zong. Non, nou pa ka nan. On fanm, pandan m ap pale la, ou ka viv san fo zong nan. Ou ka viv san li. Ou bèl san li. Yeah, ou ka viv san li, ou ka bèl san li. Zong Bondye ban nou an li, kòman m ta di sa, li inivèsèl ak nenpòt koulè. M pral montre w kòman Bondye kreye lòm nan. Ou wè, si w gade dwèt mwen sèlman, w ap wè si m gen san avèk si m pa gen san. Kantite san. Medikalman yo konnen l. Ban m gade zong pou mwen. Ou pa ka kouvri l. Ok. Kouvri l konsa. W ap wè l? Ok. Ok. Sa di m si eta sante li, kantite san li kapab genyen. M pa ka di konbyen gram, men medikalman yo konnen li. Depi moun nan anemi nan zong li, w ap wè l. W ap wè depi w peze sa. Ok? W ap wè li wouj oubyen, w ap wè la. W wè jan sa vin pi wouj. Wi, li gentan monte. Yeah, ok. Li di klèman, gade li, fò kamera yo ta bay zoom pou w ka montre sa. Imajine lè w pran l ou kouvri l.